Fanatik iShow Steady Boy la, nou ansanm avèk Gash ki te prezan jodi an pou Frazon City, li se dezyèm bitè pou ekip sa ki fenk rantre nan Interzòn nan. Gash, kòman w ye? Byenvni nan Show Steady Boy la. M anfòm, m anfòm, m ap salye tout fanatik Frazon City yo e m panse m anfòm e m panse viktwa sa. Bon, e Gash, nou remake se ou menm ki dezyèm bitè pou ekip Frazon City an. Ane pase ou te pote koulè FC Lyon. E kòman w ap viv esperyans sa avèk Frazon City ki se yon ekip ki fenk debake nan Interzòn? Kòm se premye eksperyans mwen ak Frazon City, premye patisipasyon l tou, m panse ke nou byen kòmanse yon viktwa e m panse ke rès match yo, m panse n ap atame l chak match nan konpetisyon an, n ap atame l kòmsi se yon final li ye, men m panse ke Frazon City, premye patisipasyon pa l, li byen demare chanpyona an. Bon, e Gash, m remake ou pa pale de kesyon FC Lyon an. Nou raple nou, ane pase ou te jwe pou FC Lyon, men ane ou pote koulè Frazon City. Kote motivasyon sa a te kòmanse? Èske se paske FC Lyon pa t rele w oubyen? Non, se pa rele l pa t rele m non. Bon, m te deside fè yon lòt chwa. Paske m te di ane sa a, ane pase m te rate yon opòtinite nan Lyon, m panse ane sa a, m panse m chwa, m fè yon lòt chwa, m panse ke jan m te ye ane pase a, m panse ane sa a m ap yon lòt jan. E se pa rele FC Lyon pa t rele m, m te chwazi pa chwazi al jwe, m chwazi vin nan Frazon City. Gash, kisa motivasyon an ye avèk Frazon City ane a? Motivasyon an kisa l ye, se mwen di m bay tèt mwen misyon, chak fwa m vin jwe Frazon City, fò m make, fò ekip la genyen, e m panse n ap avanse vè lavan. Bon, Gash, se te yon plezi pou nou te genyen w. M panse ke anpil fanatik Frazon City deplase. Kisa w ap di avèk fanatik yo? M ap di fanatik yo rete fokis de ekip la e m panse pou chofe ekip la e m panse kwè nan ekip la e nou tout nou menm ki jwè yo n ap ba yo satisfaksyon pa nou. Avan n ale, Gash, fòk nou di ekip Frazon City an se yon ekip ki pral jwe yon dèbi nan dezyèm match lan. E alòske Frazon se yon zòn ki gen 2 ekip ki sòti nan li, gen Frazon FC, gen Frazon City. Kisa w ka di pou dèbi an? Èske w ap bay Frazon City viktwa a? Bon, m pa kwè, ou konnen yon dèbi pa janm fasil, men ke le meilleur gagne. M panse ke m ap travay pou m wè si m te ka bay ekip la viktwa, m p ap janm di m pral pèdi. E m konnen yon dèbi ret yon dèbi. Se te yon plezi, Gash. Dakò.